Sa m tande la, ban m ale rele medam yo, ouf, kè m kontan, fò m pataje sa ansanm avè yo, m pa ka kenbe l pou kò m. Alo, ou pa t ap reponn mwen? Ou p ap gentan rive lakay mwen? Ebyen oke, dakò. Tann nou. Ebyen oke, dakò. Fè vit wi. La. Okipe l oh nèg mwen e Bondye te ban mwen ki pa te jwenn avè l. L ap pran pòz li. Antoulèka mwen m sa m di an m ap fè l. M pral degaje m pou m gen nèg mwen nan de pla men m. Fè tout sa w konnen w kapab pitit. Oh wi. M pa t janm konn timoun te engra konsa non. Oh Letènèl poukisa m fè yo sa? Bon manifestasyon la. Sa gen la m mande wi. Dèyè lò pote pou mwen cheri l antere deja wi. Bon se yon ti pawòl. Nou bliye sa gen 1 an depi m te nan povrete. Kounye a m chanje, Bondye soufle sou mwen. M chwazi pou mwen. M santi m ta tiye tèt mwen. Hello hello, atis Milove nan kay la, akonpanye de atis Sandra k ap boule lemond. Atis Sandra nan kay la, akonpanye de atis Milove. Se aktris nan HDCS. Moute sou YouTube w ap wè èv nou bèl bagay nèt. Jis tape HDCS Haiti. W ap jwenn tout bon bagay yo, zo imaj, zo video. Epi w ap jwenn konsèy tou wi. Pa bliye, like paj la. E abòne l. Ah HDCS, lemond nan men nou pandan n ap boule lemond. Atis Bilove, bon bagay! Oh yeah!